Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan de lè w pral gade videyo sa. Deja nou salye w, nou di w byenveni sou chanèl YouTube sa ki se Ako. Maya Techno TV. Yon nouvo tutoriel pou ou, se kisa li ye? Nou vin moutre w kòman e kijan w kapab li oubyen tande yon mesaj vokal yon moun voye ba ou sou WhatsApp san ke moun nan pa konnen si w tande mesaj sa. Deja si w renmen ide a, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, sèl fason ou kapab sipòte nou. Rete konekte, n ap tounen apre poz la. Byen, nòmalman nou retounen trè rapid apre poz la, jan ke nou te anonse w li deja, nou pral moutre w kòman e kijan w kapab li oubyen tande yon mesaj vokal yon moun voye ba ou sou WhatsApp san ke moun nan pa konnen ou menm si w li mesaj sa. Pou fè sa, w ap jis antre sou WhatsApp ki nan telefòn ou an. Yon fwa ke ou fin antre sou WhatsApp ki nan telefòn ou, ou pral chache nòmalman moun ki te voye mesaj vokal ba ou a. Pa egzanp, an nou di m ap pran ke non moun sa ki te voye yon mesaj vokal ban mwen ke mwen potko li l. Nou konnen trè byen ke si m te li mesaj la, li t ap an ble, li pa t ap parèt an vè sou telefòn mwen ankò. Menm jan an tou, li t ap an ble sou telefòn moun nan, moun nan t ap gentan wè ke m li mesaj la. Pou fè sa, w ap jis klike sou non moun nan. Pa egzanp, m ap pran non sa ki se Efe pwen Frero. W ap jis klike, mwen menm m ap jis klike sou li. Yon fwa ke ou fin klike sou li, fèt atansyon lè ou rive la pou pa li mesaj la. Ou konnen egzakteman depi ou rive la, si ou klike pou li mesaj la, moun nan ap wè ke ou li mesaj la trè byen. Men kisa w ap fè? W ap jis klike sou foto moun nan epi w ap kite dwèt ou sou li. Yon fwa ke ou fin kite dwèt ou sou li epi ou wè l seleksyone an ble konsa, epi ou prale la nan ti sin flèch sa a la. Lè w rive la, ou prale nan sin sa a la ki siyifi rechèch epi w ap klike sou li. Lè w rive la nan ba de rechèch la, w ap ekri nimewo telefòn pa w la. Pa egzanp, mwen menm kite m mete nimewo telefòn pa m nan. La nou kapab wè m mete nimewo telefòn mwen ki se nimewo WhatsApp pa m nan. Epi lè l rive la, m ap jis seleksyone l anba la, w ap wè l parèt anba la, m ap jis seleksyone l. Yon fwa ke m fin seleksyone l, mwen ka transfere l ale. Yon fwa ke m fin transfere l, li ale sou WhatsApp pa m nan kounya. Mwen ka jis fè yon ti retou. Mwen fè yon ti back tou piti. Mwen jis fè yon ti back la, mwen sou paj WhatsApp mwen ankò. Nou kapab wè ke men mesaj la parèt sou fòm odyo, men mesaj la parèt sou fòm odyo la. Se la kounya ou kapab li mesaj la trè fasil. La ou kapab klike nòmalman pou li mesaj la, jan ke ou abitye li mesaj deja sou WhatsApp. Ou klike sou li, la nou kapab wè ke mesaj la ap li. Jiska prezan moun nan poko janm konnen si m li mesaj la paske mwen pa tande egzakteman sa ke l te voye ban m nan. Mwen transfere l an fòm odyo pou m tande l. La nou pral verifye egzakteman sa ke nou fè a. La ou kapab wè men non moun ki te voye mesaj ban mwen an, men la, Efe pwen Frero, men l toujou rete an vè, li pa monte an ble paske nou konnen egzakteman si m te li l, li t ap an ble sou telefòn mwen menm jan tou li t ap parèt an ble sou telefòn moun nan. Se tout sa nou te gen pou nou moutre w jodi a. Pa bliye abòne avèk chanèl sa a, kite yon kòmantè pou nou, ba nou yon like, se sèl fason ou kapab sipòte nou. Moun ki t ap sèvi w la se. Toujou frè Wadner, n ap kwaze nan yon lòt videyo.